M ap fè nou tout kite ransa a moun sou entènèt. Nou frekan twòp fòk nou gen limit. Pataje live la bonswa. Janm tap tann ou mazora. E pa mazora k fè video lotrejou kap kap ransa a marim nan k vin relem nan telefòn la wap fèm fè kòb sa poum fè kòb ou a. Ki kote ou jwenn kòb pou fèm fè kòb la. Map fè nou kite frekan. Wi m rele w m jou ou m joure w menm wi paske ou te bay blag sou marim. Nou gen bagay nap fè nou panse se blag yo ye poutan se frekan nap fè ak moun. Wi bonswa blòd. E kiyès sa? Se mazora, m te kite yon mesaj pou ou yè swa. Ki mazora? Mazora komedyen ransè, m gon emisyon m fè sou youtube Haiti. Mazora dan rachòt? Exactement. Se pa ou k tap rele marim visye lotrejou nan videyo a, sa wap fè nan telefòn mwen? Exactement non m rele w pou biznis. Ou pa ka rele m pou biznis cheri, wap pale marim, wap rele marim visye, wap joure marim epi pou rele m pou biznis, ki biznis ke m pral fè avè w mazora? Non biznis map fè avè w la se kòb map fè w fè. M pa bezwen kòb ou mazora, ou pa respekte marim, ou pa respekte m, m pa bezwen kòb ou. Gyèt manman w. Map fè nou tout kite frekan. Kounye a m pa nan kaka avè nou. Kote nou fè kaka map fè nou manje. E pou nou fout respekte moun. Ou rele m pou biznis. Mazora komedyen ransè. M gon emisyon m fè sou youtube Haiti. Mazora dan rachòt? Exactement. Se pa ou k tap rele marim visye lotrejou nan videyo a, sa wap fè nan telefòn mwen? Exactement non m rele w pou biznis. Ou pa ka rele m pou biznis cheri, wap pale marim, wap rele marim visye, wap joure marim epi pou rele m pou biznis, ki biznis ke m pral fè avè w mazora? Non biznis map fè avè w la se kòb map fè w fè. M pa bezwen kòb ou mazora, ou pa respekte marim, ou pa respekte m, m pa bezwen kòb ou. Gyèt manman w. Map fè nou respekte moun. Map fè nou konnen menm lè w son komedyen, map fè nou konnen gen jan pou n pale a moun, fòk nou fucking respekte moun. Se pou nou aprann respekte moun. Sa se, ou se premye moun mwen pran. Map pran tout rès lòt yo, map pran nou youn aprè lòt. Gade map rache nannan nou lè fini map mete nou sou entènèt la. Se pou nou aprann respekte moun ki pa anmède nou, moun ki pa foure dwèt nan gòj nou. Se sou yon bit pou mete l. Non yo pral fè bit avèl baby pokipe w. E pou nou aprann respekte moun nou frekan twòp. Pa dènyèman Mazora ekri m pou m te sponsor show li. Pou m te ba l kisa sa pou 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 moun ki nan show li. E pa yon moun mwen gen pwoblèm avè w. Ou gen dwa fè blag sou nou, son komedyen w ye. Alò ou rele tèt ou komedyen paske ou manke 6 dan devan djòl ou. That's fine. But ou pa ka ap vin derespekte moun. Epi kounya w ap vin nan telefòn mwen blonde kòman w ye? Se Mazora. Bon wè kèm tèlman cho tèlman m t anvi l m paka kite l pale. M pran telefòn nan pou m kite l pale lè fini pou m fè l wont wi. M pa kapab m oblije m oblije gentan rekòde l se pou n aprann respekte moun. Mwen menm kounya m ap fout dezapwouve nou paske lè n ap fè kaka sou Facebook aprè sa nan nan vi nòmal nou n ap manje kaka nan bouda moun. M ap fè nou manje kaka ni nan bounda m sou Facebook ni nan mounda m nan nan dèyè telefòn nan. Paske nou frekan nou pa respekte moun. Lè fini ma mari pa m nan mwen menm m ap fè nou fucking respekte l. Lion rete lion. Al aprann sa madam. Nan tout peyi nan mond lan. Le mond antye konn sa. Lion rete lion. Manje yon lion, se lion w manje. Blese yon lion, se lion w blese. Pale de yon lion, son lion ou pale de li. Fè konplo sou yon lion, konplo ou fè sou yon lion. Ou pa ka chanje. Kraze entènèt la woy m gen bagay m gen bagay m gen bagay gen bagay gen bagay gen bagay gen bagay lè nou vire tou won. Tout bòbòt nou vit nou pa gon mèd. Pase m pa janm ban nou vre. M pa janm ban nou vre. Se manti pou nou vin fè akizasyon, fè live, youn monte maten, youn monte a midi, youn monte aswè. Sa monte, sa desann, sa monte, sa desann. Se live, se live don sèl fanm. Hey! Pou yon fanm ta domine m konsa, fò m ta wè bòbòt li anvan. Mwen menm fò m ta kouche. Pou m ta kite yon fanm domine m konsa, fò l ta kouche l met de pye l anlè pou m gon kaye nan men m avèk yon kote tetoskòp, kòman yo rele bagay la, bagay ki konn nan kou Patricia a? Patricia, kòman yo rele bagay la? Kòman bagay la rele tetoskòp di? M pa sonje non, kotoskòp. M pa sonje non bagay la. Skòp, bagay la gon skòp ladan l. Epi fò m ta gon loup lan vi yo. Konsa nan bòbòt fanm nan pou m ap gade, pou m ap pran tout poul, pou m ap pran tout ti latcha, tout ti anlè, tout ti vire, tout ti tounen, pou m ta kite yon fanm domine m konsa. Oh! Mwen menm, pou m pa konn anndan bòbòt yon fanm, de rantre, de sòti, pou m ta kite l domine m konsa. Hehehey! Woy! Alo Natacha, prete m ri a. Hehehey! Woy! Pa bliye ou menm ki gen pwoblèm, ou menm ki domine pa yon lòt fanm parèy ou, ou menm ki pa konn wè devan dèyè, ou menm ki pa konn kisa pou fè, ou gon fanm k ap domine w, ou menm ki gon fanm, gade pitit mwen, li domine w, li retire w nan biznis, li vòlè non biznis ou, li trademark biznis ou, ou menm ki gon fanm k ap vòlè sosyal ou, k ap vòlè idantite w, ou menm ki gon fanm ou pa konn sa I want to take this.